pwoblèm avè w non, m wè. Ou mèt tann mwen epi m ap rive kote w nan biwo a kounye a menm. Ay, sa medam yo fè m Jezi. O Jezi. Pran moun k ap pran mari moun fòk kite l wi Jezi. Medam yo manke tiye m. M pa konn kisa m fè Jezi m ap priye w Letènèl. Voye yon nèg pou mwen non Jezi pou m kite sa m ap fè a Letènèl. Andan valiz mwen medam yo pran tout papye m ladan. Wi. M pa konn kisa pou m fè ankò Jezi. Di yon mo pou mwen pou m ka sot nan sa m ye a. Si m pa t pale medam yo t ap tou tiye m. Pou m sot kò m la poutèt medam yo ka tounen dèyè m. Mesye o, sa Eldi fè m la? M pa t panse sa pou Eldi non. Al voye touye m kareman. La si m pa t gen kòb la nan biwo sa m t ap mouri. M pa t panse sa pou manzè menm menm non. Moun pa fè moun konfyans nan lavi sa non. Waw. Pa bezwen gen konfyans nan moun vre. Se de konfyans la moun pa bezwen gen menm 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 menm. Oh, oh manmi. Sa gen la menm? Sa k ap bay la manmi? Anfòm? Sa k jere? Anfòm? Di m non, sa k pwoblèm nan? E chita non manmi pou nou pale. Oh, ou rele m di m ou gen pwoblèm nan biwo a la. Di m non, sa k pase menm? Pwoblèm, anpil pwoblèm cheri, anpil pwoblèm. Sa k pase? Madmwazèl ou te jwenn la avan yè a, li voye tiye m la. Si m pa t gen kòb la, m t ap mouri cheri. Kisa? Ah, ou antre fanm nan biwo, kisa k ap pase? Cheri, m p ap fè bagay sa ankò non. Sista, si n te konnen nou te tou fè. Si n konnen nou fini avè manzè nou kite l nan lari a, ou pa m al lakay mwen m jwenn manzè sou kabann mwen avèk mari m wi. Nou kontan ansanm avè l? Oh oh. Wi monchè, nou mete pou manmzèl. Men sa Nou pa touye manzè men nou mete pou manmzè. Nou ba li pou manman a papa. Ok. An manzè. Enben sista e pa anyen non, rele Ismaël pou konn ki kote l ye. Men di m non menm sa w regle non. Men manmi mwen la, mwen konnen ke gen bagay mwen fè ki mal vre, men ou konnen ou ale ou pa janm tounen. Ah m te poze m nan may m atake ou ka rele m. Men pa gen anyen non cheri, ou konnen n ap toujou viv nòmal cheri, tout sa k te pase n ap bliye tout bagay sa yo. Alo, se kiyès silvouplè? Se Bikina. Ismaël, kote w ye la? Ah, bebe. Se pa bank la la, hein? Adja kite tout pale an tout sa, ou konn sa m ap di w la? Ou wè fi yo te mennen sou kabann mwen avan, enben men l voye touye m al ta nèg nan biwo lakay li, nan biwo l la tande. Li pa mouri, si l pa t gen kòb pou l te negosye ansanm avèk mesye yo, l t ap mouri. Wi, li bay mesye yo kòb, yo pa touye l. Yo pa touye l? Li mal anpil? Ah, ebyen ok. Ebyen bebe, ou te kouri dèyè m, ou te mete m deyò, m kite kay la pou ou. E vre? Ah, ebyen m pa gen pwoblèm non, m devan bank la la, m ap tou tann ou, n al ansanm. Ok, talè. Sa li di ou menm se sa, kote w di li ye? Li di m li devan pòt la wi, m te mete l deyò. Mwen menm m te met Ismaily deyò, Ismaily mete l deyò. Ou konnen w pa wè sista. M gen frè m nan ki te di m li t ap antre isi. M ap rele l pou l di m kilè l ap antre, lè m pral chache l pou k al ansanm avè l. Rele l non. Oh alo. Oh sa gen frè pa m? Ah m jis rele w pou m ka konn kilè w ap antre a paske ou te di m w ap di m kilè w ap antre men ou pa janm rele m menm. Di m non sa k pase menm. Ah enben ok vandredi si Dye ve? Ah enben ok dakò m pral dèyè w nan estasyon an kanmenm. Enben ok nou pa gen pwoblèm. Men mande l a kilè sista an kòman? Non lè l ap antre l ap di m. Enben ok. Enben sista. M prale, m pral pale ansanm avèk Ismaily epi n ap wè talè. Enben ok sista. Mantanèk, m ap vini tande. N ap wè. Ok. Ah enben cheri, nou gen anpil lè nou pa t wè. Ann al lakay la? Men sa n ap fè wi, paske ou konnen gen anpil lè diskisyon bagay sa yo. M pa sipoze viv konsa menm non cheri. Ou pa t gen pase la ankò. montre tout sa w fin fè men kounye a frè m. M pa nan pawòl avè w aprè tout bagay. Si se te pou w padone m, m p ap fè sa ankò. M mande w padon. Ou kwè w p ap fè sa ankò? Jan nou menm gason ayisyen nou gen mès. M p ap fè sa ankò cheri. M p ap fè sa ankò. M mande w padon, m p ap fè sa ankò. M ta swete w pa fè sa ankò poutèt gade jan nèg la fi a voye touye nèg la. Rezo, sa w konnen, ap rele mwen se pa pou may nan kò w pou ka bon sou li, sa m di w la. Ou sa m di w la. Shit. Alo? Wi, Chòdi, misyon akonpli wi, tande sa m di w la. Yeah, tout bagay, tèt mwen, that's it, tande sa m di w la. Tann lakay la kote m non menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. An, lakay ou a? Ay pa gen pwoblèm. M sou ou kounya. Yeah. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Oh shit, travay mwen mache! Kounya m pral byen pase. Ouh. M ap antre wi. Ouh cheri, m tap tann ou la. M kontan anpil pou travay la w fè m nan. Aprè m fin fè tout sa m ap fè ansanm avè w la la, m pral byen pase lò a. M pral bwè sèvis, m pral fè tout bagay ki pou. Fè m santi m alèz. Rezo, jan m wè Licha ka t ap vin an anraje a menn. M pa konn sa y ap vin fè non, kòm m pa gen fè sou mwen. Kòm on travay li te wè m ay fè, Bondye wè sa m va fè. Sa nan men Bondye. Se sa m di w la. Ah, sa se ou k konnen men, paske li ban m kòb la m fè travay la pou li, m pa la pou m fè mal men. Madanm sa moun ki fou li ye. M pa t mete e souf moun sou tè a, m pa t gen timoun papa. Yo, di way men. El di, desann zam nan. Ou wè kounya la, pa preche m. M gon pawòl pou m di w jodi a. Sa w ap di m? Sa k fè w pa priye Bondye pito oubyen w ay legliz? Sa misye ap pale avè m la? Ki bagay? Sa w di m la? El di poze w. E sa m ap di w la, poze w. Ay legliz oubyen priye Bondye. Ou wè moun ou voye touye a, demen si Dye vle se li menm ki te ka prepare yon pi bèl avni pou ou. Ban m yon ti bò kounya w ap preche m pa vre? E pa preche. Kòb mwen deyò, rezo fin fè anba ti vant mwen fè mal kounya w ap pale m de levanjil. Swiv chemen legliz la pito w te sa m di w la, y ap pi bon pou ou. E lajan m nan k deyò, e pa ti vant mwen rezo fin fè ki fin fè k ap fè m mal la. Ah bebe. Sa w voye pou m al fè avè l? Ou mèt ay nan bib la, depi w achte yon bib ou aplike k vèsè w ap tout afè lajan sa ap efase. Oh shit mezanmi sa w vin di m la menn? Sa m di w la. Ou wè sa? Ou wè sa k fè m pa ba w, m pa fout yon til nan tèt ou la? E poutèt ou pale avè m de afè Bondye tande. Pa gen pwoblèm. Ou wè ou menm? Ou konn sa m ap fè pou ou? M p ap fè w anyen non. M avè w nou gen pou n kwaze a de. Gade madanm, ou te yon ti kò ou te twò piti. E vre? Lavi moun, lavi moun, m pa la pou tiye moun, m pa la pou fè mal. Ou konprann? M pa t moun sou tè a, m pa ka tiye moun. Epi plis ankò tout bagay sa k genyen, lè pa fè devan mwen ka fè dlo kò byen kò. Poukisa w pa di m sa? Poukisa w pa di m sa? Ou fin fè w pati vant mwen fè m mal kounye a w ap pale m de afè dlo kò byen kò. Atann, e pa sou la tande. Ey, pa gen pwoblèm avè w tande. M avè w n ap kwaze a de. E pa sou devan m nan. Oh shit man!